3, nou remèt kòb nou chak mwa regilyèman. 4, nou rive ke nou te gen yon kapasite de 50 000 ze pa jou, jodi a nou gen yon kapasite de 150 000 pa jou. 5, nou rive kote nou di, lè nou te kòmanse nan ze a, bwat kès, kès ze a te 2500 goud, e malgre kòb la monte, nou toujou vann li 3000 goud. Sa vle di ke nou stabilize pri sa a. E dezyèmman, lè nou fin atenn kapasite nou, tout pansyone asire LONA y ap gen dwa a rabè, piske nou te di depi nou ogmante, n ap ba yo l. Se sa ke nou di, sa ke deja yo te konnen, e nou renouvle l, e se poutèt sa yo pa t gen anyen a repwoche nou. Men, kòm sektè demokratik la, nou se an demokrasi, nou te prezante. Te gen anpil menas, wi. Yo pral arete, yo pral kraze, yo pral fè sa. Ebyen, sa nou di. Jodi a, fò moun yo pa bliye. Lè sa te rive Ozetazini, ke te genyen jisteman on nwa ki te mouri, ki te maltrete, lè sa a, pèp la te reyaji pou te di non. Se konsa pèp ayisyen toujou reyaji pou di non a larbitrè. E l reyaji, lè l reyaji, li di ke se li ki gen souverènte a nan men l. N ap di nan opozisyon, lè nou wè y ap atake on fèm ki ann Ayiti, k ap pwodui, fè pwodiksyon nasyonal, opozisyon an li menm, pwogram lan klè pou opozisyon an. Lè l opouvwa, se menm 100 fèm k ap gen, wi. Ap gen fèm. Ap gen fèm avèk ze a poul, yonn nan chak depatman. Ap gen fèm pou yo fè fwi. Ap gen fèm pou gen legim. Ap gen fèm pou fè elvaj. Ap gen fèm pou pwodui ni diri, ni mayi. E lè sa a, sa k ap rive? Lè sa a, sa k ap rive? Balans komèsyal nou, li p ap defisitè, e goud la, l ap reprann plas li a 40, 50 goud. Jodi, men, pou nou fè sa, fò gen nèg ki gen karaktè. Kòman w ka vle ke m ouvè yon fèm pou depite Duprat di m ke Dominiken yo ekri yon atik pou di senatè Latortue se yon danje pou agrikilti dominikèn nan? Kòman li ka fè sa? Alò ke Dominiken an, lè l voye ze isi, se ze ki pa vann nan makèt, ki gen 20 jou ke l voye vann. Donk jodi a, nou konprann ke nan sitiyasyon an, fò ke nou rive yon kote ke nou pran responsablite nou. E se poutèt sa ke mwen di, opozisyon ap pran responsablite.